yo. Non, m pa tande sa w ap. Veye w la, paske. Oh, sa w ap veye, eh, atansyon, wi. Sa ki la? Oh, nonm w ap rale. Ou pa dyab mwen ye, non? Non, m pa di sa, non. Ban m di w sa m ap di w la. Sa w konnen k pase la? Ou konnen m wè w nan zòn nan la. E pa byen renmen m pa renmen w non. Oh, mwen menm? Eh, atansyon. Kòman atansyon? Paske ou konnen mwen menm se timoun kay paran m ye. Epi tou, e, jan de bagay sa yo m pa ladan. Paske paran m toujou pale m, se de bagay pou m pa rantre ladan yo, èske w konprann? Sa l ye la konsa? Oh non! E pou bagay mal mwen di w non, wi, m di w mwen. Non, wi, m konnen sa w di nan, m pa di w bagay mal non. Paske yo toujou di m, e fò m pa kite, e, jèn fi ki nan zòn m yo kouche m, bagay sa yo, pou m pa ba yo drive m. Wi, m pa di m fè respè mwen menm. Èske w konprann? E sa fè bagay sa yo, m pa rantre ladan yo. E dayè tou, yo ban m atik pou m respekte. Sa di fò m respekte atik yo. Èske w konprann? Ki atik li ye la, silvouplè? Premyeman, m poko ka, m poko gen laj pou m nan renmen. Èske w konprann? 1. Dezyèmman, e lè pou m kòmanse renmen, yo di m nèt, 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 lè m gen 50 an. M kòmanse wi. Epi, selon jan bagay yo ye a 55 pou m ta fè yon fiyanse. Epi a 60, oubyen 61, 62 yo tou, pou m ta marye. Sa vle di wè, pou le moman, m poko ka nan bagay sa yo. Ey, ban m di w, lè w gen laj sa yo, se granmoun w ap granmoun, epi sa k di w p ap gentan mouri tou. Non! E nan lè sa yo pou jwi tan w okipe granmoun, granmoun yo e pou yo ka jwenn piyon wi, ki fè y ap di w pou w al plase avèk yo. Non, mwen menm m kenbe tèt mwen, èske w konprann? Kenbe w kenbe tèt ou, w ap plase avèk 50 an, 60 an. M kenbe tèt mwen, mwen menm. Ou menm, si w pa kenbe tèt ou, se nòmal pou vin lè yon moun nan, yon gason la pou vin di l ou renmen. Mwen menm m kenbe tèt mwen, mwen menm. Bon m di w yon pawòl, m pa fè sa pou tout moun non. Se paske m wè w nan zòn nan m renmen w, m wè kijan w ye. E sa fè m vin di w sa. Ban m di w, ban m di w, e mwen menm menm ou bezwen kouche? Pa vre? Èske m pale w de kouche, m pale w de renmen, m pale w de lanmou. Ebyen depi w di renmen, depi w di renmen, ou pa di kouche ladan l tou? Ki la e kòmsi w ap fè la? Non, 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 ban m di w bagay. Sa ki la? M pa vle si paran m ap pase nan zòn nan la pou yo wè m. Konsèy m te ka ba ou, kòm se renmen w bezwen renmen, chèche yon lòt moun pou renmen. Sa ki la? Ou konprann? Ban m kanpe kote la. Chèche yon lòt moun pou renmen. Ban m di w yon bagay, m konnen yo di, manman m tou konn di m sa. Ebyen lage men m. Ebyen ki pou m lage men w nan? Ou serye? Si m serye. Di m se yon blag w ap fè. E menm jan, manman m toujou di m konsa, lè yon jèn gason ap pale ansanm avè m, m pa dwe kouri reponn li rapid. Gen dwa e sa w anvi fè la. E sa m ap fè? Mwen m pale w klè, e si m pa ba w atik yo ban mwen yo deja? M ba w atik yo. Ou ka toujou di l. M ba w atik yo deja. Pou la tout ou poko gen 50 an ou pa p renmen? M poko ka nan renmen. M ap fè 5 an renmen, e nan 5 an renmen an m ap fiyanse, apre 5 an fiyanse, kounye a m ap marye. Wè, tonnè kraze m, mò selibatè w ap mouri.